Yo, m voye w clean! Ay. Ou sa pa bay koni pou mwen menm non patwon. Mwen menm? Fon ti rantre bonè a souple pou m ka wè kiyès byen. Bonè a? Bonè a m ka wè kiyès byen menm. Mwen pa koni mwen. Oh oh! Se pa Aybi? Ou rekonèt mwen mesye? Aybi se Sonsonn monchè. M lwen de la wi Sonsonn. Sonsonn se mwen ki te pi dezòd nan sal fakilte a monchè Aybi. Ou pa sonje m? Oh! Sonsonn dezòd. Non, mwen ki te pi dezòd nan sal la men. Aybi. Zanmi m. Kòman w la Aybi? Gad koze mesye. Kòman w la Aybi? Apa se brat chany nan men w menn. Di m sa k pase, kòman w la? Aprè. 14 an lekòl menn, 4 an fakilte, konsa m wè w. Sonsonn, kòm sa fè lontan depi ke n pa wè, gon pakèt bagay ke w pa konnen de mwen. Non, Aybi ban m di w. Se vre m ka konprann sitiyasyon lavi a kapab di vrèman. Men, Aybi, avèk yon brat chany nan men w, se vre ou di pou m ba w bon ankourajman, men mwen sa fè tris. Ou anvi met dlo nan zye m menn. Paske 14 an chita sou yon ban lekòl, sa pa yon jwèt. Sonsonn, mwen di w sa deja, ou gran timoun ou pa timoun piti. Pafwa, nou konprann se nou ki kapab rive nan chemen siksè a avèk fòs nou. Pandansetan nou bliye plan lavi nou nan men ki moun ke l ye. Ou wè l, desten nou se pa nou k mèt li. Petèt nou te gen dwa fè tout tan n lekòl. Vrèman, pandansetan, about fè n vin sanble yon moun ki pa t janm fè yon klas lekòl. Se sa k vin rive Aybi la. Hein? M gen matirite, m gen kapasite. Yon nèg ki chaje pwofesyon. Donk, nou oblije chache yon mwayen pou n viv. Aybi, se pa dekouraje m ap dekouraje w nan sa w ap fè a non. Men, sa fè m tris, m anvi kriye men. Antouka Aybi, m ap ba w kat mwen, wa rele m. Wa rele m, n ap pale plis. Ok zanmi m nan. Aybi, ay non. Alo? Manouchka kite mouda m an repo. An 2 semèn m fè avè w la ou kite m gen 4 mwa gwòs. Haan ebyen ou pran m pou enbesil. Kalon grenn figi ou pran m pou makak. Kalon grenn figi met nan men m pito. Si bon ou mèt lage l nan twou ego si se pou mwen. Fout li nan twou ego. Manou pale anpil. M di w kite mouda m an repo. Ou pa gwòs pou mwen demwazèl. Ou pa gwòs pou mwen. M pa nan pale anpil. M pa Kisa? Sa k gen la bòdò? Sa nou move konsa menm? Se pa janm ba nou pale anpil nou pa konn. Se si nou te konn pwoblèm mwen, e pa sa nou t ap di. Sa w gen bro? Kòm nou di pè non gason e pou tout gason, men m santi pawòl sa li pa yon vrè mo non. Esplike patnè monchè. Bwòdè m pa alèz menn. M pa alèz. Men sa w genyen bro? Manman. Pitit mwen, ou vini? Ay. Genlè apre sa w a fè wi la. M ap fè yon kouti la. Yon kouti la. Manman, pandan w ap koud la, èske blan sa gen ti bagay nwa nan tèt li a? Ou tou koud li pou pitit ou tande. Pa gen pwoblèm, men tèt mwen fè m vrèman fè m mal. Sa k pase manman? Oh, Fanny, Fanny k ap fè m fè move son, ou konn jan l sa, ou konn kòman l aji. Manman, ban m pran ti dlo anndan. Ay Fanny sa, bay Fanny se yon tèt fè mal manman. Sa touche wi men. Kote nou sot sa pawòl sa mesye? Se pa madanm ou ye men. Nèg yo vin ogmante pwoblèm mwen la wi. Manouchka nan mouda m. M pa menm konn si Milou pa ansent, si Fanny pa ansent. Ou konnen m gon bagay k ap trakase m manman. Sa k pase w menm? Sa k pase w? Ou gon moun ki ap chèche w konn deyò a? Nan lari a? Manman, pito se te sa. M ta konnen m te annafè avèk yon moun, epi m ta chache rezoud sa byen rapid manman. Ebyen pale avèk manman w non, sa k pase w menm? Paske m pa konprann ou. Manman ou pa merite sa manman. Ou pa t travay pou sa manman. Ebyen pitit mwen, se lavi. Se konsa jèn fi a chwazi viv ansanm avè m. Manman, apre tout mizè ke ou fin pase avèk pitit, ou se yon moun ki pou ta chita yon kote pou pitit ta pran swen ou. Menm jan pawòl lan di, bourik fè pitit se pou do l te ka poze. Ou se yon moun ki ta merite ap viv yon fason enkonparab manman. Paske m raple m, apre lanmò papa m, kijan w te konn ap bay tèt ou pwoblèm pou pitit. Ou nan mache, w ap monte desann, anba tout solèy midi, tout se te pou pitit manman. Epi lè m vin gade ankò, ou fè tout sa w te ka fè pou mwen. M tèmine avèk etid klasik mwen. Ou fè efò ankò jiskaske ou pèmèt ke m tèmine avèk fakilte. E m kapab di, jounen jodi an, tout travay sa yo sòti nil prèske, imajine w. Jiskaprezan, se ou menm k ap voye zye sou mwen, manman. Hein? Mesye w wè si n te gon bagay ki pi enpòtan pou n te fè, e pa t avèk nouvèl sa ki n t ap vini la. Mesye m wè, pito m leve la. Oh Maxène, bon ale Maxène. Mesye nou just raz, mesye nou just raz, nou just raz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kounye a e mache gwo vant pitit moun, lage yo nan lari a. Atche, jèn fanm menm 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 menm. Pitit gason m, se ou k wè yo konsa, se ou k wè tout mizè m yo. Men Fani pa wè tout mizè m pase non. E tandiske lè papa w mouri Fani te gwo timoun. Li wè tout mizè m pase. Se konsa l chwazi fè l. Pitit mwen m pa kache de di w sa, apre Bondye kounye a se sou ou m konte. Men Fani, tout depans mwen yo pèdi. Doulè m yo pèdi, m pran tout doulè m yo pou Fani pou granmèsi. Men, se vini l ap vini, l ap wè l wi, l ap wè l pitit mwen. E manman franchman. Bonswa mesye dam. Bonswa cheri. E ti nèg Selira wi ki te di konsa pou m te pase l yon bagay nan men w pou li. Men m kwè m te gentan pale avèk manman l deja. M pale avè l, m di l ti kòb m anba a, m ap voye l ba li, m ap voye l pou li. Li pa t bezwen voye w kote m la ankò. Madanm ou byen nèt vre wi. Ti gason sa, se konsa yo elve w? Li pap bon pou ou non etan kòm yon ti jèn gason. Manman. Gade kouman yon ti nonm mal elve papa. Ti monnen m anba sa la toujou manman. Hein? Wi pitit mwen m pat ko janm peye l non. Jan ekip moun a sandal sa yo frekan manman. E moun sa yo. Ou konnen chak ti monnen m manyen bon m oblije achte ti manje pou m fè pou nou. Se pa peye m pa ta ka peye l men yo pase nan men m. Men m ap peye l, m ap peye l pitit mwen ou pa bezwen. Ou pa bezwen santi w tris, se dwe m dwe. Se dwe m dwe. M sanse kòmsi m pa rantre anyen men m t ap fin ak bagay sa manman. Jan m wè Maxène la menn, li ka okipe fanm. Kòm fanm de nos jours pa gen gou mesye. Franchman pito manzè te pran bouretyè menn. 10 000 fra menn. Kounya misye gen kòman 1000 ka e sa yo li t ap di a, m pa t menm ka kenbe non rizib yo li t ap di a. 4 fanm gwo vant pou li nan sèl kou menn. Kounye a la w pote, ou vin kote l pou sa w rekonèt la, ou di l li akouche, li mako degaj vire do l ale menm. Ey, pita Maxène panse li p ap okipe fanm sa menm. Monchè, papa fanm sa andeyò, Maxène ap resi jwenn ak sa l ap chache a. Kounya lavi a oblije fè w ap adrese moun ki pi mal pase w manman. Yo nan tout savann nap voye wè sou mango moun manman kounya moun sa yo nou oblije annafè avè yo. E malfektè papa pase moun sa pa genyen non. Yo ka di m dwe yon ti kòb manba, men yo pa ka di m vòlè. Se vòlè k pi dezonè. Manman m santi sa yo desepsyon l ye pou mwen manman. Manman, lè bagay sa w pwopoze manman se kòmsi m gon maleng ki blese epi doulè a reponn mwen nan kè m manman. Pitit gason m apre Bondye m gen espwa sou ou sa va chanje wi. Mwen m gen espwa menm si ou wè m ap pase mizè. Se pou Fany m ladann pou tout tan. Men pa ou menm, m gen espwa sa va chanje. M pa t janm swete menm on jou manman pou m te wè w devan zye m k ap soufri manman. Chak lè ka sa pwopoze manman, m santi s on kout ponya ke m pran jis nan fon kè m manman. Pitit mwen, menm lè w avèk bwat chany la nan men w, m p ap dekouraje. Tande, m p ap dekouraje. E lè sa va chanje? M ap wè yo, y ap wè m. Wè kounye a yo voye yon timoun vin derespekte m, sa pa anyen. Lè m peye yo, m ap rete tou byen avèk yo. Konprann? Paske gen yon jou m espere, m kwè sa va chanje. Antouka manman, ban m antre paske w konnen solèy la yon ti kras fatige nou. De tout fason manman, m anndan n ap tann jèn fanm nan vini pou n wè ki desizyon n ta pran avè l manman. Ebyen oke pitit gason m, paske si w pa ede m avèk jèn fi sa a, ki konnen djal demwazèl li demwazèl sa, mwen m antrave nan kay sa. Granmoun pa ret a granmoun manman, n ap pran desizyon. Fani fè m konnen wi l granmoun. Pa gen pwoblèm manman, m ap ede w jere sa, dakò? M te di w sa deja, sa vle di n ap fè tout mwayen kòman pou nou ka òganize bagay yo. Wi. Yeah, m te gentan pale avè w deja menn. M te gentan di w e dosye kòb la, m te gentan di w kilè m ap vin òganize w, ok. Ou mèt poze w, tout bagay ap ok menn. Yeah. M te di w sa deja. M te gentan ba w lè jou, ou mèt poze w. Tout bagay ap ok. Anhan. Wi, paske si m te gentan ba w yon delè ke n ap ka rankontre. Ou mèt poze w monchè, tout bagay ap ok. Paske ou konnen m gen plizyè dosye la pou m m sou yo la pou m kapab fini avèk dosye sa yo. Tèt mwen chaje menn. Men lè ke ou wè m te gentan ba ou a, se lè sa a tout bagay ap akonpli. Ya, sa vle di, sa w wè m te di m ap fè a, se li m ap fè. M granmoun, m pa gen de pawòl. Ok. Oh. E, tann mwen la, tann mwen, tann mwen. M gen yon pèsonaj ki vin bò kote m nan la, e talè men n ap gentan pale sou sa, ok? Ok. Toujou nan telefòn ou menm. Ah, ou konnen monchè, ou konnen. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ou konnen se biznis man ke m ye. Fòk nou regle tout bagay. Toujou gon bagay telefòn w ap regle la. Ebyen bon, ou konnen monchè, pa gen lechwa non. A pa bay kontwòl ou menm Sonsonn. Ah. Konnen men nou la menn. An palan de sa Francilien, m te gen mal lakay ou lòtrejou menn, so tan an pa t bay m te ale menn. Ok. Francilien, yon kesyon m ta renmen poze w. Yeah. Pou ou menm, kisa lavi ye? Bon, ou toujou gen kesyon dwòl w ap poze menn. Kote w soti ak kesyon sa papa? Francilien men se pa kesyon dwòl non bro. Paske men, m pa santi m ap viv menn, paske m pa santi vi a nan mwen menm. Kòman sa zanmi pa m, afè pa m? Monchè Francilien, nan lavi an, se pa lè yon moun pran yon kouto, li ba w yon kout kouto pou santi ke l blese w. Se pa lè yon moun pran yon zam, li met bò tèt ou, l tire w pou santi ke l tire w menm. Sa k fè w di sa zanmi pa m? Poukisa? Monchè Francilien, imajine w menm. Lòtrejou, mwen kanpe m ap tann yon moun. Epi tèt mwen nan yon telefòn, m ap chat. Epi m wè yon eleman ap pase, m rele l pou l vin siye soulye m pou mwen. Devine kiyès mwen wè? IB menn, IB menn, ou bliye IB? Kisa l genyen? Sa misye genyen? Monchè, IB avan yè m wè se li menm ki vin netwaye soulye m nan chan li ye pou li a menn. Oh nèg la ap fè travay li monchè, pa fè sa. Nèg la ap travay menn. Nèg la ap met may. IB m di w wi. Patnè k te nan menm fakilte avèk mwen an wi. Ti patnè k te pi fò anndan sal la wi.